pye sou Lyon pou n pale yon pakèt fwa sou platfòm sa a. A vle di nou menm, nou ta kontan wè kòmsi tout atis ap grandi, tout atis ap avanse pou karyè pyès atis pa ta fini. Ban m kòmanse pou m di, Lyon, m twouve misye pi fou ke tout moun ki t ap di li fou sou rezo sosyo yo. Paske yo, lè w vin monte la a menn, e paske kèk moun t ap pale sou YouTube la, m pa vin la kòmsi pou m devalorize pyès moun ki deside e travay sou YouTube, ki deside kòmsi menn fè videyo sou YouTube. Men lè Lyon monte pou l ap vin pale de medya, Yow! Èske efektivman vre de moun sa w ap pale a, yo kòmsi se medya vrèman vre? Mwen m p ap vin kalifye tèt mwen kòm medya. M pa pral di m se medya. Se ou menm k ap gade ki pral kòmsi menn yow detèmine travay m ap fè a pou di mwen menm kisa m ap fè avèk kisa m p ap fè. Men m panse pafwa se atis yo oubyen menm moun ki di yo se atis yo ki bay twòp valè avèk yon seri de moun k ap pale, ki pale san gade, ki pale devan, dèyè, yo pa bezwen verifye anyen pou yo pale. Se nou menm ki ba yo twòp valè ki fè moun k ap swiv yo vin kwè nan yo, vin bay pawòl yo enpòtans lè yo pale. M panse gen anpil moun ki t ap pale sou nèt la di wi Lion fou, yon pakèt bagay. Moun sa yo pa t merite kòmsi pou Lion t al fè yon videyo pou l te pale de moun sa yo. Brèf, ann kanpe sa, se pa de sa nou menm nou te vin pale. La a m vin pale de sa k ap pase antre relasyon oubyen nan mitan relasyon Fednaelle François avèk Lion an. M vle chak grenn moun pran san nou pou nou tande sa m pral di yo. Atansyon e m pa bezwen konnen si w se Fedlion, si w se JS, jan m wè moun yo ap di l la. Paske mwen menm sa m pale sou platfòm sa se verite, se bagay nou konfime, se enfòmasyon ki soti nan bon sous ke nou menm nou kapab fè konfyans. Ann di tou se enfòmasyon kòmsi ki soti nan mitan oubyen nan menm ekip mesye dam yo. Lion avèk Fednaelle e yo te pran desizyon pou yo te vini an Repiblik Dominikèn pou yo te vin fè yon casting an konprenan ke yo ta pral reyalize kèk pwojè isit la la avèk kèk jèn. O, se te yon bèl bagay, yo ta pral bay yon pakèt jèn kòmsi menm yo ki te gen ide pou yo antre nan sinema, opòtinite sa yo menm pou yo antre nan sinema a. Deja yon pakèt jèn wè y ap jwe avèk Lion avèk Fednaelle, se yon pakèt bagay pou yo paske se de moun kòmsi menm yo tout moun konnen nan kominote pa nou an. Men m vle kòmanse pou m di nou, Fednaelle François, m pa kwè se kòmsi talan l antanke aktris ki mete Fednaelle nan nivo l ye a la, ki ba l kantite popilarite sa l genyen an. Paske si n t ap pale kòmsi de talan, ann di nan ekip moun ki te konn ap jwe ansanm avèk Strong, ansanm avèk Fednaelle, m panse si n ap pale de talan nan ekip medam sa yo ki te konn ap jwe avèk mesye sa yo, M panse yow, e ti dam ki rele Jezimèn Jozèf la, se ta youn nan moun kòmsi ki ta pou eklate nan sinema a. Paske yow, si n al gade pwojè, de pwojè tankou Mariage Libre, n ap wè Jezimèn se vrèman yon aktris. Sa l ap fè a, l konnen l. M pa pral doute de kapasite Fednaelle, m pa pral doute de talan Fednaelle, men jan m di nou an, si se te pou talan, se pa Fedna sèlman ki t ap rive nan nivo sa a. M panse Fedna, e. Kisa k vin pase? N ap viv nan yon kominote ki renmen kòmsi, yow, lè moun viktim, ki renmen sipòte moun ki viktim. Ebyen, Fednaelle ap jwi paske yo te estime l te viktim nan relasyon li menm avèk Ricardo Nelson ki se Strong. Se sa ki vin ogmante popilarite Fednaelle. Men jiskaprezan la gen anpil moun k ap di wi, yo se team Fedlion, yo se fanatik Fedna. Yo pa konn anyen, yo pa gade yon epizòd nan feyton Fednaelle yo. Yo pa vrèman konn anyen nan pwojè Fednaelle yo. Se jis yo te la lè zen t ap fèt, yo te wè tout zen kòman t ap fèt sou rezo a wi, Fedna te viktim e devan Strong, yon pakèt bagay, yo di wi, yo se Fedlion, y ap mache avèk Fedna. Se pa vrèman pou talan li. M panse menm Fedna tou l ka klè sou dosye sa e l ka konnen ke yo 60, 70 pousan moun k ap swiv li oubyen moun ki renmen l, se pa de moun kòmsi ki gade feyton l vre, se pa de moun ki renmen feyton l. Nou kapab klè sou dosye sa. Ebyen Lion m pa konnen kòman misye ta pral rankontre avèk Fednaelle, se te nan yon pwojè. Ok. Voup, ou vin tande wi, Lion gen relasyon santimantal avèk Fednaelle François. Mwen menm depi okòmansman m te wè relasyon sa pa t vrèman gon ekilib. M te wè kòmsi Fednaelle gon popilarite, kote ke l matirite l pa reponn pou popilarite l genyen an, epi Lion, an bon entelijan, vini, li vin jwe nan popilarite Fednaelle genyen an, li vin chèche yon bagay. Lanmou, m panse se yon bagay ki natirèl, men pafwa tou, lanmou an, li konn vin pran nesans pa rapò avèk abitid. Mwen menm m pa t wè lanmou Fednaelle François avèk Lion oubyen lanmou Lion pou Fedna a, se te yon lyan, se te yon lanmou ki te natirèl. Se te pito yon lanmou ki vin pran nesans aprè yon pakèt abitid. Paske yo, si n ap fwote ansanm, oke wi, m te dakò avè w byen ke se te pou yon enterè, ann di l konsa, ebyen parapò avèk abitid nou gen, m ka vin renmen w. Ann ale pou n al pale de sa k pase la an Repiblik Dominikèn avèk Lion epi Fednaelle la. M panse dosye Lion kite avèk Fednaelle la, se pa yon dosye kòmsi ki annik rete l eklate konsa san rezon. Jan pwovèb kreyòl la di l la, lafimen pa konn soti san dife. Ebyen m panse lafimen sa a ki soti sou rezo ki eklate a, se yon lafimen ki bèl e byen gen dife l. Bèl flanm dife l. Wi, mesye dam yo te fè casting, m te la depi nan kòmansman tout bagay. Bon, m panse e pou moun k ap swiv Echange Star Magazine, nou t ap wè depi lè Don Bichay e Garnel, se sa, te la e avèk Fednaelle François, avèk Lion yo t ap fè yon seyans photoshoot, m te prezan, m te menm fè live, e m te fè videyo avèk mesye dam yo, nou te pale bèl anbyans, m te vrèman apresye sa k ap fèt la. M te la tou nan casting nan. M te la lè rezilta casting nan t ap bay la, m wè tout moun yo te pran, tout moun yo pa t pran. Ebyen sa k vin pase nan casting sa, enfòmasyon nou genyen de bòn sous, gen bagay m pa pral revele la, yon fason pou pwoteje de moun kòmsi yo ki fè pati de staff sa, ke mesye dam yo ap travay isit la nan Repiblik Dominikèn nan, ki se zanmi m, m pa vle kòmsi pou y al panse se moun sa yo ki ta swadizan filtre enfòmasyon pote ban mwen. Paske nou menm yo, nou gen moun kòmsi k ap chèche pou nou tout kote, e moun k ap chèche pou nou an se pa moun pyès moun kapab detekte. Enfòmasyon nou genyen ki konfime 90 pousan, menm 95 pousan jèn fi ki patisipe nan pwojè sa yo avèk Team Fedlion an an Repiblik Dominikèn rive pase anba woulo Lyon. Sa vle di Lyon rive manyen oubyen Lyon rive fè bagay avèk 95 pousan nan ti medam sa yo ki patisipe nan pwojè a. M pa vin la pou m di anyen pou m fè bòz. M panse sa m ap di yo la a tou, se pa de bagay kòmsi ki pral yo anpire sitiyasyon Fednaelle François avèk Lion. Se pito de bagay, si yo menm yo tande, yo gade videyo a, yo pran konsyans, yo kapab retounen sou sa pou yo korije e kèk bagay, pou yon seri de bagay pa pase antre yo ankò, pou yo menm yo kontinye avèk relasyon yo. Paske la a, nou p ap pale kòmsi de karyè sèlman, n ap pale de relasyon. Lion toujou ap vann tèt li e kòm yon zanj nan relasyon li menm avèk Fednaelle François, e l renmen pitit Fedna, men sa sèlman pa sifi menn. Ann di Fedna vin la a, nou te ka gade nan casting nan ki valè lanmou mesye dam ki te vin patisipe nan casting yo t ap bay Fednaelle, ki valè kòmsi menn yo, valè yo te bay Fednaelle. Jodi a la klè, si Fedna vle li ka moute sou tout rezo sosyo yo pou l di wi, e efektivman kounye a la nan moman n ap pale a la, e 95 pousan medam ki patisipe nan pwojè, moun ki te reyisi nan casting nan, yo pa gen pyès respè pou Fednaelle François. M pa pral kont ti medam yo. M panse sa se te travay Lion antanke gason, antanke mari Fednaelle François, pou l te konnen menn. Pou l te konnen la, yo, m gen madanm mwen ki la, n ap reyalize yon pwojè avèk jèn sa yo. Ban m pa al eseye kòmsi desann valè madanm mwen la. Lion frape anpil anpil, men Fedna pa t janm kòmsi a 100 pousan kapab kwè si ke Lion t ap frape avèk ti medam yo. Men bagay la pale anndan an, paske nou konnen Ayisyen kòman yo ye, e sitou jèn fi sa yo ki Sendomeng lan. Sa a se yon peyi m ap viv ladan l lontan, m konn tanperaman yo trè byen, pa gen anyen k ap fèt pou yo kenbe l. Pafwa moun nan enplike nan yon bagay wi, li pa may pou l lage l. Sa vle di se yon pakèt moun pafwa yo ki pa gen santiman kòmsi e menm pou tèt yo. Yo pa fè rezèv menm pou tèt yo. Ebyen, anpil pale anpil ap fèt nan mitan staff la. E m konnen gen anpil presyon ki bay tou avèk de moun nan staff sa a ki se moun yo estime ki pwòch avèk kèk medya pou yo pa al pale anyen k ap fèt antre staff la avèk medya yo. M panse sa yo se yon zak malonèt paske la e ann di Lion ap abize travay l ap fè a. Li panche sou travay l ap fè a, li panche sou aktè ke li ye a, popilarite li genyen an, pou l abize yon seri de jèn ti medam ki ta renmen yo vin yon Fednaelle demen. Wi la a pa gen lechwa, ou fou pou jwe avèk Fedlion. Yo, Lion mande w pou l frape, ou konnen si Lion pa frape, Ou ka flòch nan pwojè a, ou oblije aksepte. Men m panse se pa konsyans a 100 pou 100 ki rive fè sa. M gen temwanyaj anpil moun de sa k ap pase nan staff sa a, ke mwen menm jiskaprezan m poko deside revele, yon fason pou m pwoteje yo, paske m konnen pwojè sa yo tou se de pwojè kòmsi ki pral sòti, m ta renmen pwojè yo sòti e pou mesye dam sa, e ann di pou ti medam yo, aprè yo fin pase anba woulo lyon, petèt yo te kapab jwenn chans yo nan sinema ayisyen an, pou yo menm yo, yo lanse karyè pa yo. M pa ta renmen pou pwojè sa yo ta kanpe. Se sa fè gen de bagay m poko ap revele, e sa ka rive tou m pa janm revele yo. Men konsa, si l nesesè pi devan, m kapab revele tout bagay sa yo. M konnen m sipoze pwoteje Lion, m sipoze pwoteje Fednaelle, men kot bagay la ye a tou, fòk mwen pote l pou fanatik mwen yo. Paske yo, platfòm sa a jounen jodi a, si m pa t gen fanatik ki t ap swiv mwen, fanatik ki te kwè nan mwen, m pa t ap la jodi a. An menm tan tou, m pa ka ap kòmsi kache yon verite m konnen pou m pa ka di fanatik yo kisa l ye. Malerezman pou Fednaelle François, ki vin kanpe valè devan tout jèn medam k ap patisipe nan pwojè sa avè l an Repiblik Dominikèn nan. Paske tout nèt, e se kòmsi menn yo, moun Lyon frape, yo vin met tèt yo kòmsi yo nan plas Fednaelle. Sa vle di si Lyon ka fè foli pou yo, se paske yo rive nan nivo Fednaelle. M panse e gen chans toujou pou Lyon li menm li repanse bagay yo, e lè l kòmsi menn pral an afè a yon seri de lòt e jèn fi, pou l pa trete yo konsa, pou l pa met yo kanpe anfas Fednaelle konsa, yon fason pou Fedna kòmsi menn kapab sòti avèk tout respè l. Dènye bagay ki ta pral pete zen antre Fednaelle François avèk Lyon an, yo! Sa se yon dosye menn ki vrèman vrèman konplike. Youn nan moun nan staff la m konnen trè byen ki se zanmi m tou e yo, m pa ka kache di sa. E si l vle pa zanmi m jodi a ankò, kòm m p ap site non l la tou, men si l vle pa zanmi m jodi a ankò paske m pale sa sou platfòm nan, ke l pa zanmi m paske yo m gon platfòm ki baze sou verite. E si l vle kontinye zanmi m tou, m ka pale avè l pou m pote kèk konsèy pou li pou m montre l men kòman li menm li dwe jere tèt li. Dènye bagay la se paske kòmsi menn Lyon rive al dòmi avèk youn nan medam yo ki nan staff la k ap patisipe nan pwojè ke li menm e li genyen, yo genyen y ap travay an Repiblik Dominikèn nan. Li rive al dòmi avèk youn nan medam yo pandan yo te la an Repiblik Dominikèn nan. E se bagay sa ki pral kòmanse avèk tout pwoblèm nan Team Fedlion, antre Fednaelle François avèk Lyon an. Pyès moun pa vin di m se preparasyon pou biznis k ap fèt, pyès moun pa vin di m se bòz k ap fèt. Sa se yon bagay ki byen verite, sa ka rive demen, yo antann yo. E dayè pandan Lyon avèk Fednaelle la, se chak jou y ap goumen, se chak jou y ap batay. Fedna pa janm ka rive dakò avèk zak ke Lyon li menm l ap poze. M sonje e nan premye videyo m te fè m pale de sa, m te di Lyon toujou bay ti dezòd li. Yo, se sa yo. Sa ka rive demen yo antann yo. Men piga pyès moun al kwè lè Fedna vin moute avèk Lyon la pou yo ta vin di wi se bòz yo t ap fè oubyen se kòmsi menn yo yo t ap prepare yo pou biznis yo ki ta pral ouvè. Sa a s on dosye ki vrèman te gon kòmansman. E m panse si Lyon pa fè on ralanti, yo, sa ka mennen yo trè lwen menn. Sa ka fini avèk karyè yo tou nan sinema. Fedna ap toujou jwenn kòmsi menn yo pèp la k ap avè l kòm viktim, paske Ayisyen stil renmen moun ki viktim, men Lyon yo, la w ap jwe avèk karyè w menn. Ann di, e pa tout jèn fi w ap rive kòmsi a lese abize konsa w ap bon, on lè w ap gen yon pyèj ki prepare pou ou frè m. M pa ta renmen pou w tonbe nan yon pyèj konsa. W ap gen yon jèn fi ki ap patisipe nan pwojè w pral panse ou pral eseye kòmsi menn pou ale pou frape l, lè sa l ap avili w, epi sa kapab tou mete fen nan karyè w. Antouka, m panse m p ap pale twòp, tout sa m di yo se de bagay Lyon, Fednaelle, yo konnen, lòt moun ki nan staff la konnen, m panse si yo vle aranje sa, yo ka jere tèt yo yon fason pou jan de bagay sa yo pa repete ankò nan mitan yo, yon fason pou Fednaelle li menm, li kapab gen plis respè nan zye lòt medam k ap patisipe nan pwojè avèk yo. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, like, kòmante, pataje, e sèl fason w kapab sipòte platfòm nan. Non pa m se toujou Charly NDP. Bon randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.